Deja pare? Non mwen se Germain Carpaille. Ah, an ou te ka babye la, donk an vin chèche ou pou esplike mwen sa, kwa. Bon, ben, an pa te ka toutafè babye, an te ka eseye mete yon lòd adan dezòd ki te la. Paske kòm lapolis te yon jan antre la, avèk de sekirite te antre yon jan masif si se moun la ki an kanaval la. Alò, twouve mwen pa konprann kijan yo fè vin konsa, yo pa vin avèk yon prezans, yo vin avèk yon lo moun, e sa fè yon foul moun, e nou pi foul ki sa. Alò, te vle jis di yo konsa ke kòm se sekirite, e nou se kè sa nou ka fè pou Antiyè ki an Frans an se moman. Alò, si se mank de sekirite ki ni rive pami nou la, fò nou entèveni. Paske la, ke aple lasekirite de la kaz pou yo sav ke sa ki la. Se sa sèlman te vle di yo, enben, pou ke sa fin adan yon òd, ke sa ni labitid fin, paske lane pase an te an Gwadloup, men kòm se yon Antiyè menm ki reskonsab a pak la la, alò pou ba misye fòs la, alò se douvan pòtay nou ye, fò tout biten pase byen pwòp douvan pòtay, pou evite ke yo di fè sesi ou sela douvan pòtay. Donk se misye pa di w anyen de espesyal, kwa. Non, mwen jis esplike yo kòman fè de sekirite pou l'apartheid e pou Nelson Mandela. Lè te ni diferan pwoblèm pou Lafrans te di ke nou patisipe etan fransè. Alò te vle di yo ke arete sa, sinon biten ka ankò entèveni pou mete yo kare adan sa i ni a fèt, se pa. Wi, paske sa an pa konprann la la, an fèt, an vwè de timoun te ka danse gwoka. Ni yon boug ki danse gwoka, lè w gade, yo annik tchwe sa si nou. An vwè se timoun la, an tou se timoun la te byen paske yo te ka fè travay nou labitid vwè. E se te pou fini kloti a kanaval la, se timoun la te la, paske nou toujou ka fin pa pi piti timoun la. Nou ka fin pa pi piti timoun la, men sa ka pase a nenpòt kote. E kòm moun pa konnèt balan a sa nou ni a fè, yo ka konprann se yon biten ka fèt la, men se timoun la nou te ka fèmen pòt la, se timoun la. Zò, ki moun se zò la sa? Men sètadi ke Zòt ki moun? Sètadi se moun la ki pa konnèt spektak la sa. Ke pou sa fin pa timoun, ka mal vwè sa a yon sèten moman. Alò, ni sèten moun ka mal vwè sa, paske se yon finisyon a espektak avèk timoun. Nou toujou klotire avèk timoun. Ok. E apre sa, l ka fini. Men sinon, sa te ka fè yon jan, se ta te ka ba se fini an fèt. E bon, nou sa, nou, mwen se Lagwayav. Ou se Lagwayav, alò. E ou menm? Mwen se moun Peti Bou, enben, monte bisiklèt an Gwayav, ou ka twouve mwen se moun ki fè ISG, ISPB, Gwayav e Peti Bou, e an menm tan ouvè Karayib avè yo a Blanc-Mesnil. Ah, men an pa sa monte bisiklet. Alò, fè yon diskont l'apartheid pou te tire Nelson, pou nou pa te sav ke nou pa patisipe adan contre le racisme du monde entier. Alò, rapòte yon jan de bouke pou ke Lafrans respekte tout Antiyè ki te, sa te angaje. Èske ou ni yon mesaj ba tout les pèp la Karayib ki gade sa, paske sa ni de moun ka gade sa. Sa ka di pèp la, se kenbe rèd, enben sa ki pou fèt, ke fèt, paske fò on lè peyi la vin ti pwen mòl de sa nou te anvi fè bay. Alò, sa ki vin, men fò ni pasyans, enben fò pa moun two briske, men sa ki vin kanmenm, paske nou a sa nou depi long dat. Enben, an ka swete w bòn wout. Dakò. E an ka di w anpil mèsi, an chay menm. Non, pa ke mèsi, enben se velodwòm la, an vle boure ti pwen plis pou se moun la antre plis avèk siklis sa nou la, paske nou ni l'un des troisièmes vélodromes du monde entier. An ke yo sav ke an sav sa depi lè sa fèt, e depi lè sa te an konstriksyon, pou nou fè kèk choz avèk sa omwen dans le monde entier. Ok, enben, kenbe rèd, pòte w byen, epi yon bèl mèsi menm. À bientôt. Mèsi.